Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm, m ta swete nou toujou anfòm. Mèsi ak chak grenn moun ki ban m yon grenn abòne, yon grenn like, yon grenn pataje. M ap travay pou ou, Justin TV. 7 jiyè 2021. 7 novanm 2022. Sa fè nou egzakteman 16 mwa depi ke 58èm prezidan Dayiti an, ki se prezidan Jovenel Moïse, mouri asasine, imilye, dekapite, lapide andedan chanm lakay li. Sa fè egzakteman 16 mwa. 16 mwa kote ke ou wè lajistis ayisyèn kontinye ap asasine Jovenel Moïse menm nan lanmò l. 16 mwa kote ke ou wè politisyen ayisyen kontinye ap asasine Jovenel Moïse menm nan lanmò l. M ap di nou sa onètman. Ou ka yon sitwayen, ou gen madanm ou, w ap jere fwaye w. Depi ou rantre nan politik, ou vin senatè, ou vin depite, ou vin prezidan, ou vin minis, enben jisteman, ou pa pou fanmi w sèlman ankò, ou pou peyi a. Jovenel Moïse pa t pou la fanmi Moïse sèlman. Jovenel Moïse, se te pou tout Ayisyen. Paske li rantre nan listwa nou kòm pèp. Li rantre nan listwa nou kòm prezidan. Li nan lis la. Yon gwoup moun ki pa dakò avèk prezidan an paske prezidan an efektivman ap koupe enterè yo. Yo di, yon konba ret yon konba. Reginald Boulos pa konn pèdi batay. Mwen pran tan m, mwen pran san m pou m gade. M pa janm wè Reginald Boulos nan manifestasyon. Men l di yon konba ret yon konba. E m wè yon konba ret yon konba. Jiskaske yo asasine Jovenel Moïse andedan chanm lakay li. 6 pou rive 7 jiyè 2021. Yon konba ret yon konba. Reginald Boulos kite Ayiti le 5 jiyè 2021. Yon konba ret yon konba. Zye pran kou, nen kouri dlo. Nèg andeyò pran kou, tout nèg andeyò pran kou. Pèp ayisyen, jodi a m ap di nou sa e m klè sou sa. Pa gen de mouri. Pa gen de viv. S on sèl fwa te fèt. Ou viv epi ou mouri. Yon sèl fwa ou fèt, ou viv epi ou mouri. Dimitri Vorbe kanpe Ozetazini Damerik. Li di Jovenel Moïse ap fon batay avè l sou 5 an. Li menm l ap batay pou 50 an. Men lè m gade m wè Dimitri Vorbe pa nan peyi Dayiti. E l fè batay la. E l touye Jovenel Moïse. Sa k fè l touye l? Paske li genyen Don Kato. Paske li genyen John Joel Joseph. Paske li genyen Paul Denis. Paske li genyen Ariel Henry. Paske li genyen René Monplaisir. Paske li genyen klas politik tradisyonèl la avèk Joseph Felix Badio. M pa janm wè Dimitri Vorbe nan youn nan manifestasyon ki te fèt pandan 4 an e 5 mwa avan yo te touye Jovenel Moïse la. M pa t janm wè l nan youn. M pa janm wè Reginald Boulos nan yon manifestasyon pandan 4 an 5 mwa Jovenel Moïse la. Jamè. M pa janm wè Bidyo nan yon manifestasyon kont Jovenel Moïse pandan 4 an 5 mwa. Jamè. M pa janm wè les Dragons nan manifestasyon kont Jovenel Moïse pandan 4 an 5 mwa. Jamè. M pa janm wè les Andal nan yon manifestasyon pandan 4 an 5 mwa kont Jovenel Moïse. Jamè. M pa janm wè les Colts nan yon manifestasyon kont Jovenel Moïse pandan 4 an 5 mwa. Jamè. M pa janm wè les Accra nan yon manifestasyon kont Jovenel Moïse pandan 4 an 5 mwa. Jamè. M pa janm wè les Chérif Abdallah nan yon manifestasyon kont Jovenel Moïse pandan 4 an 5 mwa. Jamè. M pa janm wè les Covington, les Meuse nan youn nan manifestasyon ki t ap fèt kont Jovenel Moïse pandan 4 an 5 mwa avan ke yo touye l la. M pa janm wè yo ladan l. Kiyès ki fè manifestasyon? Kiyès ki boule peyi an? Kiyès ki kraze peyi an? Kiyès ki alimante ensekirite jeneralize nan tout peyi a? Kiyès ki mache bay zam de kay an kay nan tout geto? M pa janm wè Boulos deplase l al nan geto. M pa janm wè Dimitri Vorbe deplase l al nan geto. Okontrè, Dimitri Vorbe gen 3 zan deyò. Kòman l fè touye prezidan? Kòman l fè boule peyi? Kòman l fè kraze peyi? Kòman fè li jene, li alimante zam, tout geto yo avèk zam pou li mete yon ensekirite jeneralize nan tout peyi a? Se paske genyen de ravèt, de tyoul, de restavèk, de ti visye ki se de Ayisyen ki nan politik, ki nan dwa imen, ki nan sosyete sivil, evidaman ki nan legliz yo, ki nan tout kote nan peyi a. Kiyès yo ye? De Ayisyen. Kiyès yo ye? Pitit Desalin, menm jan avè m, menm jan avè w. Moun andeyò, pitit peyizan, menm jan avè m, menm jan avè w. Pwoblèm nan kiyès li ye? Pwoblèm nan kiyès li ye? Pwoblèm nan egzakteman, avan ke ou kritike milat yo, ou di mwens ravèt sa yo ki se de Siryen, Libanè, an nou idantifye pwoblèm nan. Si w poko idantifye pwoblèm nan, sa ke w poko an mezi pou ke w rezoud li. Ou p ap jwenn fòmil pou rezoud li. La fanmi Vob, la fanmi Boulos, la fanmi Bidjo, les Covington, les Dragons, les Meuse, les Andal, les tout ravèt nou konnen yo. Yo te vin nan peyi Dayiti, yo vin chèche lavi. Fanmi yo te nan eksploze lòt peyi, yo t ap bonbade peyi yo. Ravèt sa yo te gen chans pou te pete kouri. Gen k tonbe la Repiblik Dominikèn, gen k tonbe an Afrik, gen k tonbe an Ayiti. Nou te resevwa yo. Paske nou te konn doulè yo, nou te konn tray ke yo t ap pase nan peyi yo. Lè yo rive nan peyi a, yo konpòte yo an moun ki vin chèche lavi. Y ap chèche travay. Tout sa ki gen pou wè avèk ka bay manje, ka bay lajan, yo rantre ladan l. Lè yo rantre nan peyi a, yo jwenn yon gwoup nèg nwè ki kòmanse rantre nan konplo ansanm avè yo. Konplo pou fè yo konnen ke ou ka pran pouvwa paske w gen po lanvè. Paske pou konplo pou fè yo konnen ke Ayisyen pè blan, depi w pote boure, y ap fè bak ba ou. Se nèg nwè ki bay nèg sa yo posibilite nan peyi a. Se sòt ki bay, enbesil ki pa pran. Jodi a pèp ayisyen, nou konprann, zye nou wè klè. Fòk nou di bagay la egzakteman jan ke l ye a. Ekoute byen. Ayiti ap travèse de moman ekstrèmeman difisil. Kiyès ki mete n nan sa? Nou pale de Boulos, wi. Nou pale de Dimitri Vorbe, wi. Nou pale de Bidjo, wi. Nou pale de Covington, les Dragons, les Meuse, kòman yo rele, les Meuse, les Andal, les Accra. Tout kriminèl yo, wi. Men ekoute, kiyès ki egzekitan? Enben, n ap pale de Schiller Louidor, Don Kato, Evalière Beauplan, Majorie Michel, André Michel, Nenel Cassy, Eben, Kelly Sébastien, Printemps Bélizaire, Paul Denis, Rosemila Petit Frère, Jean Mona Métellus, Rony Colin, Liliane Pierre-Paul, Gary Pierre-Paul Charles, Valéry Numa. Tout lòt kriminèl, ti ravèt, ti sangwen ki nan laprès, ki nan politik e ki nan sosyete sivil yo. Se yo menm ki egzekitan. Jodi a, ou menm kòm Ayisyen k ap soufri aleksteryè peyi a, ki bezwen rantre nan peyi w, ki pa ka rantre, ou gon posibilite e ou konprann ou wè klè kiyès ki fè w pa ka rantre andedan peyi a. Jodi a fòk ou di tèt ou. Se swa m viv lib oubyen m fout mouri jodi a menm. Paske moun pa viv nan kondisyon sa yo. Se swa m alèz nan peyi m tankou la fami Vob oubyen m fout manchèt sou yo pou m ka alèz. Paske moun pa viv nan kondisyon sa yo. Se swa m viv nan peyi m byen, nòmal, avèk sekirite nòmalman, tankou yon dominiken, oubyen m fout manchèt sou Nenel Cassy pou m viv byen nan peyi m nòmalman. Ou pral di l vyolans, m ap manke w dega, m ap di w sanwont si w di l vyolans. Se lejitim vyolans ke l ye. Nou gen 36 lane depi yon gwoup egzekitan pou la, pou kouman, pou kriminèl ki nan sektè de prive dè zafè lan ap alimante ensekirite nan peyi Dayiti paske yo mete yon sistèm peze souse ki mache avèk la vyolans. Jodi a, pitit Nenel Cassy Ozetazini Damerik, l ap viv byen, li viv alèz, men kote Nenel Cassy? L ap kidnape moun ann Ayiti. Jodi a fòk ou di tèt ou. N a pral òganize nou pou n siyen petisyon, pou n voye nan Nasyonzini, pou n voye nan l'OEA, pou n voye bay Mezon Blanch tou. N ap voye tout kote ke n konnen gwo palto yo ka resevwa l. Pou n mande pou yo voye pitit madanm Nenel Cassy tounen. Pou n mande voye pitit Nenel Cassy tounen. Menm jan yo bloke pitit Lambert, pitit Youri, se pou yo voye tout pitit ravèt sa yo tounen ann Ayiti. Jodi a pèp ayisyen, ou menm k ap viv andedan peyi a, ou dwe di tèt ou, ou pa alèz, men èske Nenel Cassy pa alèz? Wi, Nenel Cassy alèz, paske l gon lo nèg ame dèyè do l, pandan ke entènasyonal la konnen l kòm kidnapè, kiyès l ap kidnape ou menm antanke Ayisyen pou l destabilize peyi an favè kiyès? An favè Dimitri Vob, Jean Marie Vob. Jodi a ou menm kòm Ayisyen, fòk ou di tèt ou klèman, posibilite pou ke m alèz la, se pran manchèt mwen pou m eradike tout ravèt k ap travay pou Dimitri Vob, pou ke m alèz andedan peyi m. Se swa nou viv lib oubyen n fout mouri. Paske moun pa viv nan kondisyon sa yo. 7 novanm 2022, sa fè 16 mwa depi yo touye yon prezidan. Kiyès ki nan lajistis? Èske gen yon Siryen nan lajistis? Jamè. Èske gen yon Libanè nan lajistis? Jamè. Èske gen yon Vòb, gen yon Bidjo, gen yon Akra, gen yon Mez ki jij nan peyi Dayiti? Jamè. Kisa k fè Jovenel Moïse kòm nèg andeyò, kòm pitit peyizan, kòm Ayisyen, pitit Desalin, pa ka jwenn jistis? Paske se nèg tèt grenn ki egzekitan, ki nan lajistis, ki te emèt manda pou al touye l jodi a. Ayayay. Ou menm kòm Ayisyen, fòk nou klè sou sa. Nou gen yon grenn chwa, nou gen yon grenn posibilite. Se eradike sistèm jidisyè lan, Pour nous faciliter des hommes qui propres, honnêtes, qui clean, qui intègres. Pou yo vin jij nan peyi a. Bann vòlò sa yo, bann gang sa yo, bann touyèd prezidan sa yo ki nan lajistis lan, yo p ap ka rete jij nan peyi a. E tonnè kraze m, si n kite yo la, peyi a fout disparèt. Si pa t gen yon Garry, kòman rele? Jean Roger Noëlcius kòm jij pou André Michel t al kote l avèk Nenel Cassy, John Joël Joseph, Mèt Mario Beauvoir pou fè misye fè yon manda sou tout sa ke Reginald Boulos, Dimitri Vorbe te mete a la dispozisyon mesye yo pou al ofri jij lan. Si pa t gen nèg sa yo ki te pou te desann nan tribinal pre, kòman rele? Nan, kòman rele, nan tribinal premyè enstans de Pòtoprens lan, pou ale nan kabinè denstriksyon, pou al kote jij enstriksyon sa ki rele Jean Roger Noëlcius. Si pa t genyen André Michel, John Joël Joseph, Nenel Cassy, Mario Beauvoir, ki pou te desann kote l, pou al fè konplo a pou Boulos, se youn nan rezon Jovenel Moïse te ka pa mouri. Boulos pa t desann kot jij la, pa gen yon Boulos ki jij, s on Ayisyen k jij, s on pitit Desalin ki jij, s on nèg andeyò k jij, s on pitit peyizan k jij. Jodi a kiyès ki te fè manda? Ayisyen ki fè manda pou al arete yon prezidan an fonksyon. E se manda a ki touye l anndan chanm lakay li. Kisa n dwe fè? Nou dwe pran manchèt nou pou n pa janm gon André Michel konsa nan peyi a ankò. Nou dwe pran manchèt nou pou nou pa janm gon Mario Beauvoir nan peyi a ankò. Nou dwe pran manchèt nou pou nou pa janm gon Nenel Cassy nan peyi a ankò. Nou dwe pran manchèt nou pou nou pa janm gon John Joël Joseph nan peyi a ankò. Nou dwe pran manchèt nou pou nou pa janm gon Jean Roger Noëlcius nan peyi a ankò. E fòk nou siyen dè petisyon o Kanada pou nou mande premye minis kanadyen an pou l voye Jean Roger Noëlcius ba nou nan peyi Dayiti. Misye pa kapab rete nan peyi Kanada. Li pa posib. Non. Li pa posib. Mwen santi m devaste. Mwen revolte. Mwen anvi viv nan peyi m. Mwen ka viv byen nan peyi m avèk zanmi m, fanmi m. Mwen anvi viv nan peyi m. Men pou m viv nan peyi m, se tout Ayisyen ki pou fout pran manchèt yo, rache nèg sa yo. Fòk nou klè. Jodi a se swa m ka pale oubyen m pa fout egziste. Fòk nou klè sou sa. On peyi, on peyi nou kole avèk la République Dominicaine, nou sou menm zile a. Poukisa Ayisyen ap fout pede vin nwi, nwi bouda Dominiken? Tèlman n ap fout moute pa pil e pa makò nan Dominikani. N ap nwi yo, epi n ap vin pale yo mal. Pou sa n pa fout rache politisyen an ki anpeche w viv lakay ou a. Pou sa pa fout mache pran kriminèl k ap kidnape w la ki anpeche w viv lakay ou a, olye w ap vin kritike Dominiken. Se dwa Dominiken pou l kontwole imigrasyon l. Pou l fout anpeche w debake sou li pa pil e pa makòn. Lè l fout refoule w lakay ou, se di l di w al pran responsablite w nan peyi w. N ap vin kritike Dominiken, m pa gen pou m kritike Dominiken. Dominiken gen bout tè pa li sou menm zile ansanm avè nou, nou wè l ap fè efò, poukisa n pa fè efò tou? Moun ki anpeche peyi avanse an, poukisa n pa pran manchèt nou kont li? M garanti w, si politisyen dominiken pa t renmen peyi yo, pa t asime responsablite yo pou yo te ede pèp dominiken an viv avèk trankilite, sekirite nòmalman, ou t ap wè tout dominiken t ap pran manchèt yo, t ap mache de kay an kay, ap mache pran, kòman rele, politisyen oubyen otorite dominiken pou yo rache yo pak an pak. M garanti nou, se yon pèp ki pa jwe. E yo trè sovaj, yo trè emosyonèl lè yo gon doulè k ap travèse yo, yo pa ka jere emosyon. Nou menm kòm Ayisyen, ou gon kidnaping nan peyi, kiyès ki kòmanse l se Lèbrant? Lamòt ede w idantifye kidnapè nan sektè prive, li fout mare Brant pou ou. Polisye ki t ap fè kidnaping avèk Brant yo, desann kidnaping la atè a nèt. Yo rantre tout lapolis la nan kidnaping. Gen nèg ki nan wo eta majò lapolis, Yo monte gwoup ame k ap kidnape moun pou fè kidnaping politik, kidnaping politik vin monetize. Nèg ap kidnape moun tribò pa bò. Nou konnen yo. Nou rete n ap viv avè yo. Nou pa moun kòm Ayisyen. Nou pa moun. E se nòmal pou Dominiken pran nou, pou l refoule nou nan peyi nou, pa pil e pa makòn, paske nou pa konpòte nou tankou moun. Si n te moun, nou pa t ap gen Ariel Henry, yon sèl moun nan peyi a k ap toupizi nou. Jamè, plis jamè, jamè nou pa t ap genyen l. E m kwè nan sa. M kwè nan sa. Si nou te moun, aprè ou fin kenbe Lins Quitel nan kidnapping, kòman li tap fè minis enteryè toujou avèk kout manchèt nou pran kòm ayisyen? Jamè, jamè. Si nou te moun, lè ameriken, anbasad amerikèn, la mezon blanch, di w konsa ke l gon lis byen long, kòm nèg avèk fanm ki otorite, ki nan politik, ki nan sosyete sivil, ki nan gang nan peyi Dayiti k ap rantre zam, ki nan kidnaping. Lè yo kòmanse sou minis jistis, minis enteryè, epi w gade w wè yo rale 8 jou, yo kite yo kòm minis toujou, ou te dwe gentan pran manchèt ou. Paske w pa gen revolvè, nenpòt sa w genyen, bout baton, rach la. W al lakay devan minis, devan kay minis la, ou di minis kote lèt demisyon an. Toutotan ke l pa ba w lèt demisyon an, ou devan baryè a. Ou ka ba l yon delè, ou ka di m ap ba w inèdtan, dezèdtan, twazèdtan, li pa ba ou l, ou rantre, w al pran l, ou pran yon pati nan ponyèt li, w al siyen demisyon avèk dwèt li. Se fini! Li pa vyolans, li se lejitim vyolans. Jodi a, nou pral kanpe pou n di nou bezwen lapè. An ou bezwen lapè avèk de moun ki an gè ansanm avè w? Pou jwenn lapè, fòk ou fè lagè. Pou jwenn lapè, fòk ou fè lagè. Mwen pa janm wè Reginald Boulos senatè. Ki sa k fè Boulos gen tout pwisans sa a? Paske gen yon Youri Latortue ki toujou la sou sèn politik la pou l fè politik kraze brize, politik trèt. Lè l fin fè kanpay avèk yon prezidan de la repiblik, depi Boulos fache avèk prezidan an, eben, Youri Latortue tou fache tou, sa w tande a tou l al kòmanse boule, l al kòmanse kraze, pran zam nan men Boulos, al kòmanse bay Latibonit, bay tout kote, alimante gang tribò pa bò nan peyi a. Pou nou sispann, pou nou kase fe, pou nou kase ren Reginald Boulos, nou dwe pran manchèt nou, n al pran Youri tou vivan. Paske Youri s on dilè dwòg, Youri s on kriminèl, Youri s on asasen. Ben ekoute, jodi a, pou Etazini Damerik di w konsa ke Youri Latortue, senatè 2 fwa, prezidan Asanble Nasyonal, prezidan Sena de la Repiblik a plizyè repriz, konseye prezidan a plizyè repriz. Jodi a, pou Lèzetazini Damerik di w konsa ke, enben, Youri Latortue gen 20 tan depi l ap fè trafik dwòg soti nan peyi Kolonbi pou rantre an Ayiti pou ale Ozetazini Damerik. Li di w Youri Latortue patisipe nan tout mouvman vyolans andedan peyi a. Asasine moun, vann dwòg, depi w konnen nan dwòg, l ap fè tout zak malonèt pou retire lavi moun. Se aprè 20 tan wi. Etazini di nou sa. Lèzetazini Amerik fè 20 tan l ap dil avèk dwòg dilè a. L ap dil avèk vòlò sa. L ap dil avèk kidnapè sa. L ap dil avèk asasen sa. An detriman de nou menm. Jodi a pèp ayisyen, pou ipokrizi sa sòti. Pou ipokrizi sa sòti. Ipokrizi diplomatik sa. Ipokrizi kowoperasyon sa. Pou l sòti, fòk nou gen des hommes ki pwòp e onèt. Pou nou chwazi ki pou al reprezante nou nan pli wo nivo Leta. Depi l rive prezidan, Etazini, Lafrans, Kanada, la Repiblik Dominikèn, Larisi, Lachin, tout lòt peyi nan mond lan ap bezwen l pou yo pale avè l paske li rive o timon dè zafè. Men èske nou ka kontinye kite Se Lambert k ap goumen pou l vin rive prezidan pwovizwa avèk tout kalite dosye sa yo sou do l. Non, m pa kwè. Martelly, blan poko rale dosye l. Se paske Martelly poko deranje l. Li kite Martelly la toujou. Pou Martelly vin kandida pou l vin prezidan. On lè Martelly gade l nan zye, l ap di Martelly ou se yon kidnapè, ou se yon kriminèl, ou gen 30 an depi w ap rantre dwòg soti nan peyi Kolonbi pou travèse Etazini Damerik. L ap gen dosye, li gen dosye tout moun sa yo. Jodi a ou menm kòm Ayisyen, ou dwe file manchèt ou pou di plis jamè m p ap janm gen otorite k pa pwòp nan peyi m ankò. Men pou sa sispann fèt, se lè ou gade ou wè yon samdi 8 è di maten, e pou voye zye w nan ri Chavann nan Pòtoprens, e pou w wè Youri, Lanbè, Nenel Cassy, Majorie Michel, Schiller Lydore, Don Kato, tout ravèt yo ap defile prale nan emisyon Ranmase Jean Monard. Lè sa ou menm kòm pèp, nou 20 mil, nou vin a 20 mil manchèt, nou kanpe, nou ansèkle Radyo Karayib la. Nou di banm mesye sa yo! Sa pap janm fèt nan peyi a ankò. Pou nèg nou site nan gang, nan kidnaping, nan dwòg, nan touye moun, pou ap vin pale nan radyo, nan non pèp. Nou fout touye yo! Ou pral di se vyolans? Non l pa vyolans. Blan ba nou kout men, ba nou bourad, ann kontinye bay tèt nou bourad la tou. Ou pral di se vyolans? Non l pa vyolans. Ou bezwen viv nan peyi w kòm moun. Ou pa ka viv nan peyi w avèk nèg sa yo. Se yo menm ki mete vyolans lan. Boulos pa janm fout nan lari a mèt la. Boulos pa janm nan boule kawoutchou. Boulos pa janm nan kraze brize. Woy se Boulos. Jodi a ou dwe konnen reprezantan Boulos la, ou dwe eradike l. Ou pral di se vyolans, non l pa vyolans. Li se lejitim vyolans. Yo gen 36 lane depi y ap fè yon sèl egzèsis sou ou. Jodi a, ou gen yon prezidan k mouri paske l deside pou l te defann ou. Yo tiye l, w ap fè lejitim vyolans. Alò, lejitim vyolans lan, se pou defann pwòp tèt ou avèk fanmi w e jenerasyon ki gen pou vin dèyè. Si Desalin pa t fè l, ou pa t ap fout lib kòm pèp. Sispann restavèk. Jodi a nou dwe batay kòm Ayisyen. Nou dwe goumen kòm pèp pou n eradike gwoup kriminèl sa yo, gwoup ravèt sa yo ki enpeche peyi a mache. Paske l pa posib mèt la. M ap felisite Fouco tak 509 pou yon live m rele la sa live de l'année. Dènye live pou ane a Fouco. Nou sipoze medaye Fouco tak 509. M pral fè nou tande Fouco ki fè rale sa. Pandan ke nou gon ekip jèn fanm k ap gouye sou entènèt la, k ap pase kolan nan mitan fant devan yo sou entènèt la, enben ou gen Fouco ki gen kò tou, ki gen devan tou, ki gen dèyè tou, men ki deside pou l bay vi l an olokos, li ipoteke jenès li pou l fasilite jèn timoun sa yo k ap vann kò yo sou entènèt la an Dominikani pou yo ka peye kay yo, pou yo ka peye bil yo, pou timoun sa yo ka tounen nan peyi yo, kontinye al lekòl. Epi pou yo jwenn travay. Pou nou fout gade, pran depi se granmoun ki gen 84 lane, ki fout kenbe Leta an otaj, nou pran yo a manchèt, avèk kout rach, kout pik, nou fout bale yo sou Chandmas lan. Nou di nèg sa yo met kòn de kote, bay lajenès plas pou yo fonksyone. Paske li pa posib. Jodi a m wè Lambert k ap sèmante, o li p ap janm kite politik la menm. Se lè l 7 pye, kon 15 pye sou tè pou l kite politik la. Se lè w mouri, pèp la ap gentan fè w kite l. Youri sèmante l p ap janm kite politik la. Se lè l 10 pye sou tè pou l kite politik la. E m ap di w Youri, pèp la fout fè w kite l pa fòse. Paske w gen 36 lane depi w ap fè jenès la kouri. Ou gen 30 lane depi w ap fè jèn gason, jèn fanm pè politik. Pa gen bon egzanp. Se krim, se asasina, fè manti sou moun, fè vyòl, fè vòl, vann dwòg, fè kidnaping. Se sa k politik la? Enben non, sa ap fini andedan peyi a. E m di plis jamè, plis jamè, li p ap kontinye andedan peyi a. E m di, se manchèt nou, se rach nou pou mache pran nèg sa yo. Grenn pa grenn pou n fout eradike yo nan peyi sa a, pou bay peyi yon chans.